Ou atis fanm yo, medam, m pa konn kisa m te ka ba nou. Paske nou bay yon bann masisi sa yo leson. Nou bay yon bann motherfucker sa yo leson. Nou moutre yo. Yo fè nou pase anpil mizè. Tankou mwen menm depi lontan m t ap batay pou fanm moute. E sa k fè m te penyen ak tifi sa k engra k rele Miss Tijan an. Tifi sa engra anpil. M pa gen pwoblèm avè l non paske lòt jou gon mizik m ekri. Depi w wè l pral jwe, se mizik sa l jwe pou l byen pase. Epi lòt jou m ap gade l nan Guy Wewe k ap di se lòt moun ki te ekri mizik la. Miss Tijan w se yon tifi ki trè engra. Si w wè lavi ap pini w, se engratitid ou. Men w se yon bon atis, ou gen talan, ou ka chante, ou gen bèl vwa, ou gen anpil bagay pou fè toujou nan HMI, men fò w kite engra. Paske mizik sa k rele Se ou mwen vle a, Se ou mwen vle a, m t ap gade w sou Guy Wewe k ap di moun se Jacky Rapon ki te ekri mizik sa, Misty, figi w di, Misty. Ou wè m di w sa jodi a, figi w di anpil. Paske m ekri premye kouplè, dezyèm kouplè, twazyèm kouplè. Apre m di w Misty jan m pral fè w fè chèlbè. M fè m fè yon pati an anglè pou ou kote w ap di If you wanna dance with me, let's go boogie. Take me to the m fè w chante an anglè a m di w pou w fè chèlbè. Apre m di w m pral fè w rap. You wanna freak, yes I'm here to freak you. When I call, m fè l pou ou. Jacky Rapon wi te kòmanse mizik la pou Lela Chico avèk Lesly Benoît ki te kòmanse fè beat la. On sèl bagay ki gen nan mizik la ke Jacky Rapon te bay se Woy mwen renmen l konsa. Kole kole nou toujou sou sa. Apre sa, tout sa w chante nan mizik la. On ti pawòl ke mwen pote, tout fanatik fon ti pwoche. Top Adlerman, Misty Jean, kite engra. Ou wè m pa t ap pale but li tou vin nan tèt mwen m tou di w li. Lè w ta pral enskri non w nan BMI, ou pa ekri mizik. Mwen di Jeff, pou yo ka aksepte Misty Jean kòm otè, tout mizik mwen ekri pou li, met non l anba l, met non w anba l. Kounye a w ap kanpe, depi w pral jwe yon pwogram pou byen pase mizik mwen, w ap di w fè 9000 albòm, poukisa depi w pral jwe mizik m ekri pou yo k toujou mache Misty? Fò w pa engra cheri a. Fò w chanje sa pou lavi ka peye w. E engratitid men sa l ye. Lè w leve lè maten, di Bondye mèsi pou jodi a. Mèsi pou manman m, mèsi pou papa m, mèsi pou sè m ki la, mèsi paske m gen moun k ap sipòte m. W ap wè vi w chanje. Pa gen moun ki ka bloke w nan lavi w. Pa gen moun nan lavi w ki ka fè w pa anyen. On moun ka fè maji, ka ba w tout madichon. Men w wè depi w gen gratitid. Depi w ka di Bondye mèsi paske m ap respire, mèsi paske m gen moun ki vle sipòte m, vi w ap chanje. E rete w ap rete w ap wè tout bèl bagay yo ap pase pou ou. Si yon moun just ou te nan kwen an la, moun nan pran w li mete w pi wo, bat bwavo pou li. Pa gen moun ki dwe moun anyen. Mwen menm ki t ap travay avè w, m pa t dwe w anyen non. M te wè yon talan nan ou. E pandansetan w pa t dwe m anyen. Si w pa t gon talan, m pa t ap travay avè w. E jiskaprezan m pa ka di e mwen k fò moun ou ye a, ou te ne pou sa w ye a. Bondye te vle pou te jwenn yon atis ki rele Top Adlerman ki pou travay avè w tou. Men, si chak lè w moute stage, èv moun nan te ekri pou a e li k pou fè w pase byen epi lè w rive devan moun ou santi w pa ka pale de sa, ou pa, yow! Gad sa k pase la. M sonje lè tout bagay t ap fèt bagay, m sonje yon lè RFI rele m yo bezwen pou m vin fè yon pwogram bagay sa yo, yo di m fò m mennen Misty Jean. Mwen ri k te rele w nan telefòn. M di w Misty, malgre gen tout pwoblèm gen bagay, but kòm m son nèg k ap plede pale e ap di Ayiti cheri, tèt ansanm, but kòm moun RFI yo pa lè yo mande m pou m Wi, kòm moun RFI yo rele m yo di m pou m vin avè w nan pwogram nan, mwen menm m ap pwomote tèt ansanm. So, si yo mande m sa, m pa ta ka rele w pou m di w vin ladan l. Konnen m t ap yon moun k ap preche mal. Ou te kanpe min, ou t ap di w pa kapab fè yon bann makak. Lè sa m sonje w te pase Fantom telefòn nan eksetera. Ou sonje bagay sa yo. Apa lòt jou Fantom te bezwen fè mizik avè m, Fantom pa fè l avè m. Apa lòt jou m ap vibe a Fantom, n ap fè hit, e m pral fè yon pakèt hit a Fantom la. Ou wè nan biznis lan pa gen bagay konsa, tout moun ap jere tèt yo. Tout moun ap jere sa k bon pou yo. Ou wè m ba w konsèy la live. M ba ou l live. M pa konn sa k fè m ap ba ou l live, paske m te di m pa t ap di w anyen. Men m ap di w sa, kèlkeswa moun ou wè nan antouraj ou ki vle ede w, yo pa dwe w, ba yo respè. E ou menm tou, ou gen yon talan. Nan moman la, Misty, ou se youn nan fanm nan etchenmay la ki gen pi bèl vwa, k pi konn chante. Men wè si w engra, w ap wè eto eto w ap pase sou tout moun. Lè w te kòmanse nan mizik, ou te gen menm laj avèk Bedjine. Kounya, lè w ap pale, w ap di w fin granmoun. Sa vle di wè ki jan bagay la pase. So nan moman mwen, m se yon konsèy m ap ba ou, m pa gen okenn pwoblèm avè w. Men m pa kache di w sa te fè m mal lè m ap gade w sou Guy Wewe k ap di se entèl ki te ekri mizik la pandansetan nan konsyans ou, ou konnen Top Adlerman ki ekri l. Ha! Nan konsyans ou! On ti pawòl ke mwen pote, tout fè la, ou konnen Top Adlerman. Jojo gon jan l kenbe, ou konnen Top Adlerman. Ou konprann? Epi jodi w ap kanpe, lavi ap kale w wi. Men lè sa pa lonmen non m, pa di e mwen ki te di w pa pran anyen, pa di e mwen e Bondye k ap fè sa. Men si w bezwen lavi w chanje rapidman, vi w ka chanje Misty. Gen rekonesans. Rekonesans vle di, e pa vin di mèsi Top Adlerman non, mèsi Bondye pou tout moun li mete sou wout ou. Mèsi Bondye paske ou jwè jodi a. Mèsi Bondye pou travay ke w ap fè. Mèsi Bondye paske, gade, Jovenel ki te prezidan, ki t ap kontwole yon peyi l mouri, ou menm ou anvi. Anyway, m fin pale de sa, ann kite sa, m pa gen okenn pwoblèm avè w non, men m ap di w, m ap di w sa. Bay moun k ap soufri pou ou, bay moun ki bliye tèt yo pou yo ede w respè, w ap rive pi lwen. Epi w ap wè tout bagay pase byen paske nan vi a pa gen moun ki ka arete moun. Ou wè mwen menm? Pa gen moun ki ka bloke m. Gon bann nèg k ap fè enteresan nan etchèmay. Sa k fè nou wè m ap lage yon pakèt mizik? M vin wè nan etchèmay yon pakèt ipokrit. Nèg yo yon ekip gwo soulye. Depi yon atis gen talan, yo gen pwoblèm avè w. M di bon, m pa gen tout talan sa yo, dat m ap fè mizik m la sou moun toujou. Nèg yo pa ka konprann m ap tiye tèt pou etchèmay. M poze. Men pa gen moun ki ka rete Top Adlerman. Bon nan moman m se yon defi. Ok, ki nèg la w ka pran k ap chante? Ok, gen nèg la m wè ke se, m sonje lè m te fenk fè albòm Watcha Kraze m nan. Albòm sa m ap bat moun avè l. Rapè yo, tout rapè nou wè k ap pale anpil jodi a. Lè yo rele m, yo konn sa yo di m, Top Adlerman, you fake. Ou son rap, ou sot nan rap kreyòl e rapò epi w ap chante konpa. Apa jodi a tout ap chante. Se tout moun depi l bon pou yo e sa k bon pou a li ap fè. M sonje, yo te konn ap di Top Adlerman ap gouye, apa jodi a tout nèg bezwen gouye. E sa m ap di nou nan etchèmay nou twò fake mesye, fò n kite fake, fò n kite ipokrit. N ap di moun nan sa pa bon epi kan l pa fè l e li nou vin fè. Figi nou di. Figi n di amò! Epi gen yon bann pwomotè gwo soulye ki pa konn sa yo rele kilti, epi kòmsi k ap gaye wonn nan. Mwen menm m ap di nou sa, m ap pale avè nou paske nou pa fè m fè kòb, nou pa peye bil mwen. M pa gen anyen m ap pèdi. M pa gen anyen m ap genyen de nou, m pa gen anyen m ap pèdi de nou, so m ka di nou kaka. Nou pa ban m manje, nou pa met rad sou mwen, m ka di nou verite a. E nèg nap kap fè sousou nan pye nou k pap ka di nou verite a. Gon bann nan nou la nou son ekip salòp e nou k kanpe mizik ayisyèn. Lè w achte yon kibòd ou wè non tout mizik sou kibòd la. Pou dat konpa la poukisa m paka wè konpa ekri sou kibòd. Konpa ta sipoze ekri sou kibòd paske konpa e youn nan pi bèl mizik ki gen sou latè. Konpa se youn nan pi bèl mizik ki gen sou latè. E konpa se youn nan mizik pou jwe l fò fò. Ou ka pran beat rap la w bidip bidip depi w mikse loop ou byen ou lage men konpa fò w konn jwe mizik pou jwe konpa. Men poukisa konpa gon respè l bezwen l pou ka ale paske moun ki dèyè konpa yo moun k ap pwomote konpa yo yon ekip salòp yo ye yon ekip kokorat m ap di nou sa n ap jwe yon mizik n ap kraze l ankò m sonje m rive New York City. M t ap gade alepòk gon bann ti dyaz k ap fè bèl mizik k ap mennen. Yon seri de nèg ki t ap mennen, yo pa t vle okenn dyaz pase. Enben, jounen jodi a, lè dyaz sa yo p ap mennen, ki dyaz ki mennen nan Nouyòk ankò? Yo kraze bagay la. E chak jou y ap fè l nan etchèmay. L ap difisil la pou mete 50 atis sou yon tab la, mete yon vè dlo devan yo chak, y ap bwè, pou wè si youn ka deplase kite vè yo la. Tout ap pè paske yo konnen menm nèg ki sou tab la ka anpwazonnen yo. Mesye, chanje sa, mesye. Chanje l. Chanje tenten sa yo. N ap gon mizik ki pi gwo, n ap gon kominote ki pi wo, epi n ap wonfle moun. Paske Ayisyen, nou fò nan tout sa n ap fè. Poukisa n panse Ayiti pa ka men, pa ka, pa ka chanje? E paske blan an konnen Ayisyen s on pèp ki smart. S on pèp depi w bay Ayisyen pase, y ap pase nèt wi. Watcha! Yo konn sa, e moun Kafou, on sèl lil ye, nou konn sa l ye. One love. Boom. Ban m di nou. Poukisa ou konnen yo pè nou? Imajine w n ap bat on lame Napoléon, bagay pil blan, bagay pil zam. Nou pa t gen anyen lè sa a. Nou met tèt nou ansanm, nou wonfle nèg, nou met nèg deyò, n kenbe on peyi. Yo pè nou. Men si nou met tèt nou ansanm, menn. Si nou met tèt nou ansanm, n ap fè bèl bagay, menn. Jounen jodi a, menm si w tande y ap di w y ap ba nou refi lè n al anbasad, oubyen y ap di w Ayisyen sesi, sela, se lòt bò. Menm Etazini la, Etazini pa ka anyen san Ayisyen non. Gwo, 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 gwo otèl yo, kiyès k ap jere yo? E pa Ayisyen k ap travay ladan yo plis? Ameriken, sitou blak ameriken yo parese. Gon seri de travay yo p ap fè pou yo. Se Ayisyen k ap fè l. Nan Etazini la, majorite timoun k al lekòl, se pitit Ayisyen wi. So si Ayisyen pran tèt yo, n ap rive lwen. Men fò n rive lwen an, lè nou wè yon moun gon bon bagay l ap fè, retire jalouzi a nan kè nou. Nou pa ka wè. Mesye, m pral di nou yon bagay. Tout moun k ap gade la. M konnen gon bann moun la, gen moun ki ka vin la. Lè tan pa lè man, paske moun sa ou konnen yo pa konn valè tèt yo. Mwen menm m pa give fuck. M pa gen anyen pou m pèdi. Paske mwen m prezante tèt mwen deja, e pa fè yo fè m, ni e pa t on kote m t al bay men nèg pandye m nan bout doum pou m sa m ye a. E a talan m mwen rive la. Men m pral di nou yon bagay. Si w wè w ap viv, w ap gade yon seri de moun, yo gen tout sa lajan ka bay, yo gen kòb nan tout tou dan yo. Pa gen anyen lajan ka achte, yo pa ka, yo pa ka, yo pa ka achte. Pa gen anyen ki materyèl si yo vle posede, yo pa ka posede l. Si w wè lè moun sa yo wè w, yo entimide, se paske yo wè yon bagay nan ou, petèt menm ou menm ou pa wè. Si w wè lè w rive yon kote, wè depi yo wè w, yo dèyè fò kòb, yo dèyè bòykote w, se menm si yo gen plis bagay pase w. Se paske yo wè yon bagay nan ou, kòb yo a pa ka achte. E sa k fè m ap di yon moun nan lavi w, kèlkeswa sa w ap fè, sa w ap jere nan lavi w, jere l. Pafwa al mande 10 moun konsèy, e 10 moun sa yo ki ka fè w pa janm konnen si w t ap bon. Echèk se siksè l ye. Echèk vle di ou te eseye. Eseye. Menm si w tonbe 10 fwa, eseye. E, menm moun ki kwè nan Bondye, nan Labib, nan Jezi, ann fè yon lojik. Lè y ap pale w de Jezi, yo di w Jezi te genyen. Pandan Jezi mouri sou kwa a. Sa vle di w wè menm mouri ou mouri sou yon kwa, pa vle di w pèdi. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi w, eseye.